planifye lanmò m deja. Yo pa kapab asasine m. E m ka di w tout nèg ki te chita, ki te planifye lanmò a. Men TT, m ap veye nèg yo, ou pa bezwen pè TT. M ap bay nouvèl la, ou pa bezwen pè. E se pami nèg ki t ap planifye lanmò m yo, direktè imigrasyon nan Nip lan, misye te byen, bèl e byen prezan nan veye manman yon depite ki se depite Solon nan Nip. Oh! Ou genlè gen ti bagay nan men w, komisè. Oh, oh, m fin pale sa m di w la wi. Ap tann m ap tann nèg yo wi. Bon, vandredi maten m ap tann tout alye politik li a yo. Pou yo debake nan karenn nan pou m mande yo si se avoka yo ye. Bagay yo melanje wi. Komisè, ann gade yon lòt bagay. Bon, nou kite sa paske m wè bagay sa l ka fè gwo bagay. Pa gen pwoblèm. Ban m ba l yon bagay. Wi. La kesyon pou nèg yo panse. 10 pou yo, 0 pou pèp la. Men menm, pòsyon pa pèp la, m pral chache l pote ba yo. Nèg yo pa ka pran tout pou yo. Nan 154 la, si yo vle remèt ban m 140, 140 lan popilasyon ap jwenn li. Si yo vle remèt ba delege a 140 la tou, delege a bay 144 la. E si delege a kòmanse byen, li fini mal, w ap tande m? Depi gen plent, gen denonsyasyon, m ap toujou envite nèg yo nan pakè a. E lè m envite yo, y a vin se si yo vle. Gon grenn bagay m vle yo konprann. Pakè yo an jeneral, yo se pòt rantre e sòti prizon an. Donk kèlkeswa moun nan pou al nan prizon fò w pase pa pakè a. E pou w sòti nan prizon an, nan kèlkeswa fason an, fò w pase pa pakè a. Si m manti, ke yon avoka rele la pou l demanti m. Wi, se vre. Se vre. Donk, ke nèg yo konnen komisè gouvènman an li gen pouvwa de koèsisyon. Enteryè pa gen pouvwa de koèsisyon nan men l. Lè yon nèg di ou se reprezantan ministè de lenteryè, mande w ki wè w te lekòl. Yon nèg di w li se delege depatmantal ou l se chèf komisè gouvènman an. Ou se chèf komisè gouvènman an. Tande, men sa k pase. Nèg sa yo, yo pran popilasyon an, fò m ta di w, yo t al lekòl yo menm, popilasyon t al legliz. Donk tout sa yo di popilasyon se wi amèn. Men, yo pa imajine, yo gen tèt se pou yo met chapo. Paske si yo la jodi a, y ap touche, y ap manje lajan leta e taks popilasyon an. Jodi a, nèg la fè katran depite oubyen l fè katran senatè, li fè kat bèl kay, li pa fè anyen pou nasyon an. Nèg la vin la nan imigrasyon, w ap tande m, se pou l chanje kay, chanje machin, chanje mèb lakay li. Finalman, l ap fini pa chanje fanm tou, paske depi lè l fin gen lajan, malerèz tèt kwòt ki te ede l pou l rive kote l ye a, l ap kite l wi. Donk, lòt semèn nan la, nèg yo ap chanje fanm tou. Y ap chanje kay, y ap chanje machin. Menm fanm y ap chanje. Paske malerèz ki te pase mizè avèk yo anba a, y ap kite l pou y al pran yon fanm blanch Pòtoprens. De se fè ke, w ap tande m? Nèg yo pran imigrasyon an pou yon vachalè. Kote ke y ap peze, y ap souse popilasyon an. 154 mezanmi. Bon, nèg yo te mèt te pran 30 pou bay ti minay yo, paske nan tout kwen peyi a nèg yo plen fanm. Sa pa deranje m. Men, bay popilasyon an 124 nan men. Se te tèlman debake aswè a la al gade. Si w vle m ka debake m al fè yon ti videyo voye ba ou. Se kondisyon enfimè moun yo ap viv menn. Moun yo pa gen dlo pou yo bwè, yo pa gen anyen pou yo manje. Ti kòb yo vin fè paspò a, yo depanse l wi. Al gade pou wè. Voye gade pou wè. Waw. Donk m ta renmen direktè imigrasyon an pran konsyans, l al gade pou tèt pa l aswè a pou l wè ki kondisyon moun yo. Èske se moun sa yo soti nan menm klas mwayèn avèk li? Sa k pase nèg sa yo se bòs politik ki te ba yo pouvwa. Yo pa jire pou yo sèvi peyi a non, yo jire pou yo sèvi bòs politik. Waw. Tout otan ke leta sa a, tande, tout otan ke leta sa a, se politisyen k ap mete nèg nan pòs, k ap rantre nèg nan fonksyon piblik la, peyi a ap toujou jan l rete a. Paske si misye te al nan konkou pou l te rive kote l ye la, li pa t ap gen obligasyon alega de bòs politik li yo k ap voye 15, 20, 30 moun, 40 moun ba li. Lè se yon ansyen depite ki te mete w, ansyen depite sa a, li nan kanpay. Pandan l nan kanpay la, li gen yon pakèt moun ki byen fè paspò. Lè l voye yo kote w, ou gen obligasyon kounye a la pou ke ou fè moun sa yo pou li. Paske ansyen depite a li menm, li bezwen fè vizibilite pou l ka di moun nan site a fè paspò. Ou kòrèk. Lè se yon ansyen senatè ki te mete w, idèm. Mwen menm, tout moun konnen se yon ansyen senatè ki te ban m djòb pa m nan mwen menm. Men m pa sèvi pesonn, m pa sèvi moun. M sèvi peyi a mwen menm. E si yon nèg panse ou ap ban m yon djòb, e pou m sèvi w, ou pa bezwen ban mwen l, ou mèt pran djòb ou a. Paske wi ou ban m djòb la, men e leta ki pral peye m, se taks popilasyon ki pral peye m. Donk, vandredi m envite misye, misye a vini se si l vle. M pa bezwen misye vini. E m bezwen l pa vini menm. Ok? Mèsi. Non, komisè, ou la? Wi, m la. Ok. Gon lòt fenomèn, e gon tweet ke m te fè sou sa, enfòmasyon mwen jwenn sou Nip lan, ta sanble genyen anpil enkoni k ap rantre sou depatman an. E avanyè m wè w arete yon nèg, se pou kisa w arete misye, kisa w repwoche l, kisa bagay lan ye dirèkteman? Tip sa, popilasyon an te enfòme m nan lasware depi 2 è di maten, e gen yon tip yo wè nan zòn bò lakay yo. 2 è di maten, m te di yo pa gen pwoblèm, m ap pwogrese. Men m pa t vle ale a machin pa m nan, paske machin pa m nan twò koni. M di petèt gen dwa se yon anbiskad. Paske moun ki te rele m yo, se pa de zantèn pa m, se pa de eklerè. M di yo pa gen pwoblèm. M fè de kontak pou yo pote machin ban mwen, yo pa t pot machin nan ban mwen. Lè yo te pot machin nan ban mwen, te gentan 5 è di maten. Men m te toujou stil gade kontak avèk moun nan. Moun nan vin rele m ankò, lè moun nan vin rele m ankò, m di li lajounen kounye a, m pwogrese nan zòn nan, mwen jwenn moun nan. M di moun nan, sa vin fè la? Li di m, li di m bon komisè m p ap fè anyen la, e bon m jis vin nan zòn nan. M di, kòman w rele? Li ban m non l. M di, kot katye elektoral ou? Premye, se non sa l genyen wi. Li di m li pa gen katye elektoral. M di, kote w soti? Li di m soti Okap. M di, kote w moun? Li di m se moun Okap. M di, kote w t ap viv? Li t ap di, li te fè yon karyè Sendomeng. Donk kounye a li te Pòtoprens, bagay yo pa bon pou li, li te Okap, bagay yo pa bon pou li, donk li vin nan Nip. M di misye non, enposib menn. Ou pa ka leve yon bon maten, ou kite yon depatman, ou vin loje nan yon lòt depatman, ou se Ayisyen, se dwa w. Ou kapab toujou loje nan depatman an. Men fò w vin fè yon aktivite. Si se yon fi, yon fi gen dwa mennen w, yon paran w gen dwa mennen w, yon zanmi w gen dwa mennen w. Ou ka vin travay. Konsa, ou ka vin fè biznis tou. Ou ka vin envesti, ou kapab, bon, kanmenm, ou vin fè yon lekòl. Nenpòt moun ka kite yon depatman, ou al viv nan lòt depatman. Ki pa pwoblèm sa. Nèg la se yon entri li ye, li pa gen valiz nan men l, li pa gen bèg, misye gen yon sèl rad sou li. M di pwobableman gen dwa se yon nèg ki sove nan prizon. Rete. M di pwobableman tou se yon nèg ki gen dwa tiye yon moun nan kèk lòt zòn, lapolis ap chache l. Donk li vin lage kò l la. Pa kont, mwen arete misye, e m voye misye nimewo li bay pakè yo, pou pakè yo mande m èske yo gen griyèf a misye. Non misye avèk foto li. Si finalman m pa jwenn plent pou misye nan okenn depatman peyi a, e n ap met misye nan yon machin, n ap fè l kite depatman an. Bon bagay. M ap fè misye la. M panse sa, nou dwe apresye sa. Kon nèg vle, kon pa vle l. Petèt sèl ti defòmasyon ke m te kapab pa fin bagay, paske ou konnen rezo sosyal yo, yo sikile bagay yo vit. Sa ka rive, sa ka rive vrèman misye pa ta gen anyen pou wè avèk move zafè. Donk, kanmenm li sou rezo, gen moun ki gentan vann li mal. Sepandan, m panse ke aksyon w poze a, tout otorite ta dwe aji menm jan an. Ou wè yon nèg nan yon zòn ou pa konn kiyès li ye, gen otorite nan zòn nan, fòk yo mete nèg sa sou kontwòl pou konnen kisa bagay lan ye. Monchè, bravo, felisitasyon. Gon lòt bagay ke m resevwa nan depatman an, gen yon seri de moun ki te kite Nip zòn 2017, 2019, akoz bandi t ap ba yo pwoblèm nan depatman an. Aktyèlman, yo te Pòtoprens, Pòtoprens tèt anba e yo gen tandans pou yo retounen nan Nip. E enfòmasyon mwen jwenn, moun sa yo gen ta ekri w menm ki adrese w yon korespondans pou di w, Mesye le komisè, nou se moun nan Nip, vwala ke n te kite akoz ensekirite, kounye a ou vin pèmèt ke moun ka sikile nan Nip, Pòtoprens pa bon, nou retounen nan Nip. Èske se vrè? Wi, efektivman, sa li valid a 100 pou 100. E m gen anpil dyaspora ki rele m ki di m madanm yo retounen, pitit yo retounen, frè yo retounen, sè yo, manman yo tounen. Rete. E m gen anpil moun tou ki t ap viv Pòtoprens ki retounen, ki rele m, ki vin nan pakè a, ki di m komisè, m debake nan vil la, mwen se moun anba a, bagay yo pa bon pou mwen, bandi pran zòn nan, nou debake la a, rad sou kò n senpleman. Donk se la nou gen fanmi, se la nou gen zanmi, aktyèlman la avèk ki wòm nou ye. E ka sa a mwen jwenn li prèske, bon, mwen, bon, chak jou m jwenn prèske 5 ka konsa wi, pa jou. Waw! Jodi a m jwenn 3 ka. Malgre m te fè anpil tan nan imigrasyon, jodi a m jwenn 3 ka. E se si moun yo pa vini pou kò yo. Gen podyab ki pa konnen, bon, gen moun ki se an savo yo prale, men kanmenm yo pase nan pakè pa m nan pou yo di sa. Paske yo pa vle popilasyon an rele pou yo di men yon enkoni vini nan zòn nan. Bon bagay. Eske nou wè sa m t ap di a? M t ap di ke zafè ensekirite a, li pa fòseman yon kesyon de mwayen, se yon kesyon de volonte. Sa vle di ke yo rekonèt gon otorite nan vil sa a, yo pa ka travèse l san yo pa gen otorizasyon chèf la. M dakò ak sa, paske se yon peyi difisil. Nèg ap pote, marengo ap vole, n pa konn kiyès ki mal, kiyès ki femèl. Pil nèg ap pote boure. Lapolis ap chase kèk nèg tanzantan yo pral kache lòt kote. Fòk omwen gen yon kote pou yo pè. Ou kenbe menm bagay la komisè, ou di ke Nip la toujou rete yon simetyè pou bandi yo? Simetyè li ye pou yo. Mwen di l e m kanpe dèyè l. Ou kanpe dèyè l. Tout otan ke m la kòm komisè gouvènman, Nip la ap ret yon simetyè pou tout nèg ki gen zam yo. Paske lè yon moun sot kouri pou Pòtoprens ou vin nan Nip, si kounye a la ou pa ka loje nan Nip, w ap kouri, ou prale, kibò w prale? E lanmè a ou pral pran la a? E lanmè a ou pral pran? Donk jodi a la, otorite yo gen pou obligasyon anvè nasyon an pou yo kanpe goumen avèk nèg ki gen zam nan men yo k ap teworize popilasyon an. Jodi a dyaspora pa ka an egzil. Jodi a majorite moun ke m pale avèk yo, tout di m yo ta renmen vin envesti nan peyi yo. Tout moun di yo ta renmen vin fè yon vwayaj, vin fè yon semèn, vin fè yon 2 semèn. Donk dyaspora ka bay djòb nan peyi a. Paske majorite dyaspora ke m byen avèk yo, se moun yo ki gen enstitisyon k ap, ou konprann, ki plen anplwaye. Wi, se vre. E gon zanmi nou gen an komen, li gon antrepriz ki an Repiblik Dominikèn alòske se Ayiti l t al fè l. Li fin fè tout bagay li pou l te mete l Ayiti, ebyen li estime ke zòn nan li pa posib paske bandi anvayi l, li oblije kite l l al envesti kounye a kay vwazen pito. E gon dam ke m t ap pale avè l yè maten, dam sa se yon sikyat li ye, rèv li se gen 2 kawo de tè pou l antre nan Nip, li bezwen tè a, tèren achte. E m pa vle rantre nan lojik tcheke tè pou li, m pale nèg a lonmen non m nan afè tè. M di l si l bezwen tè, li kapab debake nan vil la, tcheke yon moun pou regle bagay konsa pou li. Men sof ke m ap kapab pote yon koudèy pou li pou m konnen nati tè a, èske tè sa se pa yon tè ki an konfli. Tou senpleman. Sa vle di, bezwen 2 kawo de tè. Sa vle di jodi, sa vle di jodi a la dyaspora ap oryante yo vè Nip. Anpil. E se si e majorite òganizasyon entènasyonal yo aktyèlman la e nan Nip yo ye. Waw. Majorite. Lè m di w majorite a, e majorite. Tout gwo òganizasyon entènasyonal yo la aktyèlman la e nan Nip yo ye. E m pè, TT, e m pè nan jou k ap vini yo. Paske Pòtoprens la ka rive nan yon faz ki tèlman envivab, menm ministè yo ka gen obligasyon pou yo deplase. M te di sa, nan, m te di sa. Antouka. Jan w te di l la, jan w te di l la. Paske kilè sa m ap pale ak yon minis? Se di m CG. Pi gwo pwoblèm mwen se lè m ap kite biwo m. Pi gwo pwoblèm mwen se lè m pral travay. M di yo sa deja. Paske p ap gen yon blende disponib pou mennen yon minis lakay li, pou mennen l al travay ou mennen l retounen. Sa di gon lè k ap rive nèg yo pral oblije, swa yo tou rete nèt nan ministè y ap travay la, yo pa janm al lakay yo, oubyen yo ret lakay yo, donk yo ap gon chwa pou yo fè. Egzakteman. Antouka. Pa kont, e nan sitiyasyon sa a, otorite yo ye la a, gon grenn bagay yo gen pou yo fè, ke yo met pye yo atè, yo pran reskonsablite yo. Yo met antèn sou nèg yo. Lè nèg yo ap kite baz yo, pou yo mete fen nan kesyon vagabondaj sa yo. Mèsi. Paske mesye, bagay la dejenere, bagay la kite twòp. Wi, se vre, se vre. Komisè, mèsi anpil.